Some of the important things people should know. Walk around, mache avèk dokiman ki pwouve estati imigrasyon. Sa enpòtan, ok? Paske lontan nou pa t janm vrèman anfòse sa. E m ap pale, m ap di sa, se pa sèlman moun ki gen TPS, moun ki vini anba pwogram CHNV, Humanitarian Parole la. M ap pale menm moun ki gen rezidans. Paske si, anpil moun pa konnen sa, moun ki gen rezidans, ou sipoze mache avèk kat rezidans ou chak kan w sòti lakay ou. It's actually a misdemeanor if you do not walk with your resident card. So, now imagine, si moun nan gen... Yes. Oh, Deb, what? Se kòm driver's license ou? Yes, it's like your driver license when you're driving. You should be walking around with your resident card. And I know a lot of us don't do it because kat la chè. Si w pèdi li, se pa kòm si yon driver license that's like $60. It's expensive. It's almost $500, right? So we understand why you don't do it, but you should be walking around with it. In addition, people who have TPS, you should be walking around with your approval notice. And a lot of the individuals, anpil nan nou, nou panse se kat travay la ki TPS lan, se pa kat travay la. Kat travay la nil an jeneral. Li bon anpil paske li ede w travay, but kat travay la pa di ki estati ke ou genyen. Se pa li ki di son estati ke ou genyen, ok? Se papye vè ke ou te resevwa ki di ke ou gen approval TPS de tèl lè a tèl lè. Anpil nan nou gen papye an ki di ke yo te apwouve de tèl lè jiska 3 fevriye. Li pa jiska 3 fevriye ankò, li a 3 out lan 2025 lan. So, w ap mache avèk li. Nou pa di w al mache avèk the original one, you need to make copies. Make many copies. Mete l nan pòch ou, mete l nan bous ou, mete l nan valiz ou, mete l nan machin ou. Carry that around with you. And then also, if you have been here more than 2 years, documents to prove that you have been here for more than 2 years. Paske ou pa vle pou si yon sitiyasyon ta rive ou, si yo ta rive kenbe ou, se lè sa kounye a pou al chèche, rele entèl entèl, al di, al nan kwen anba kabann nan pou ta pran papye pou mwen desann la nan tiwa dwat agoch lan. Have a copy with you. So if anything happen, we don't want anything to happen, but nou vle w pridan, si yon bagay rive ou, ou gen papye sa nan men ou. Si ou aplike pou azil, mache avèk resi azil nan. Paske sa ap pwoteje ou, paske yo pa ka just ba w yon òd de depòtasyon sou plas avèk resi ke ou te aplike pou azil nan, paske sa vle di ke ou gentan di yo ke ou pè retounen nan peyi ou, se pou yon moun ta tande rezon an. So mache avèk resi azil nan nan men ou. An plis, si yon ofisye ta kenbe ou, di yo ke ou vle pale avèk avoka ou. You have the right to remain silent. Ou pa bezwen di anyen. Just di ke ou vle pale avoka ou. E ban m di ou, menm si ou pa gen avoka nan moman sa, ou vle pale avèk avoka ou, e apre sa, fanmi ou, zanmi ou, al hire avoka pou ou. Pa bezwen al di anpil bagay. Ou konn poukisa m ap di nou sa? Paske nou konnen pèp nou. Lè pèp nou, lè yo di pèp nou ki koulè syèl la, yo di ki koulè syèl la, ki koulè nyaj lan, ki koulè avyon k ap pase, and you don't wanna give too much information, and we trying to avoid you from doing that, because whatever you say could be used against you. So just say that you elect to remain silent and you want to talk to an attorney. If it's at your home, ask for the warrant. The warrant should not be any type of warrant. Li sipoze se yon warrant federal. Sa vle di ke papye a sòti, se yon papye federal li ye. So, plizyè tribinal ka bay yon warrant, but ou dwe make sure ke li gen mo federal nan ladan ni. Pa vre, si, if I was doing a PowerPoint, I would have showed you what it looks like. But pou di, pou ka wè si papye an byen, make sure ou li papye an. Sa vle di si e devan lakay ou, mande li pou yo rantre li anba pòt la, mande yo pou yo mete sou vit pòt la, pou ka wè li, ou menm ou ka menm di yo dikte yo li, sa li li, pou ka konnen si moun y ap chèche anndan la, dat yo siyen li an, se pa yon bagay ki te fèt 2 zan de sa, 6 zan de sa. So, bagay sa, se bagay pou ede yo pran prekosyon. E gen de pran prekosyon ak kiyès w ap mache nan lari an, pa vre? So, se pa a tout moun ou ka mache nan lari an nan moman sa. Paske se pa tout moun ki nan menm sitiyasyon avè ou. E m ap di sa paske nou poko rantre sou li, paske nou gen the Weekend Rally Act, in the Florida laws, kounye a, ki ka fè bagay yo vin pi difisil pou ou nan moman sa. So, eseye gade, pran prekosyon avèk ki anviwònman ou, e kiyès w ap sòti deyò, kiyès w ap fete avèk, kiyès w ap monte machin avè yo, ke sa yo ka mete w nan plis pwoblèm.